Bon, bonswa mes amours. So, se aksyon verite m pral fè la, nou gentan konn non an deja, non an se Boudji. E Pokan. Pokan. Ok. M avèk kiyè m la e m avèk yon piman zwazo, piman ayisyen. Ou wè, li gen bouk, li gen zwazo. M pral tchwe l la. Ah, m pral tchwe l. Antoulèka, m di w aksyon ou verite. Bay, bay verite. Si w bay manti, se ou menm k ap pran, w ap pran. Ah, ben ok. Bon, an avan. M pa vin fè moun yo kouri la non. Nou reprezante avèk sa, Pokan, ann ale. Aksyon ou verite? Bondye. M poze kesyon, aksyon ou verite? Aksyon. W al rale 5 dip la byen, byen nòmal. M pa nan bagay frik la. Si w pa kapab, w ap bwè, w ap bwè yon kiyè piman. M prefe bwè piman pito. M pa nan dip la. A gen pwoblèm. M ap tchwe l guys. Ok. Nou wè pa yon fo fim. Ou mete twòp mouche. E apa yo ka mete nan bouch m. Bon m bwè afè m. W ap jete l. Plip, plip. Ok, pati pou ou, ann ale. Bondye. Aksyon ou verite? Verite. Ann ale, mòde gate videyo m nan zòk gate. Ann ale. M ap tann wi guys. An men, m di w, m di w, m di w, m di w verite. E kesyon pou ou wi. Ay. Gade bouch am cho. Ay, ann ale, ann ale. Konbyen mennaj ou pase nan vi w deja? Ah, m pa ka chonje. Bon. M ap poze yon lòt kesyon si w pa sonje. Konbyen fwa ou bat laponyèt deja? Nan yon semèn, konbyen fwa ou bat laponyèt? Nan yon semèn, konbyen fwa m bat laponyèt? Si m pa bat li 50 fwa, m pa konnen. A si m bat laponyèt anpil. Ok. Aksyon verite? Verite. Non, ou pa pran verite. Verite. Ah wi. Verite. Verite. Konbyen fwa ou fè sèks avèk madanm ou pandan yon semèn? Menm mwen m pa ka sonje. Chak jou m frape. Ok. Aksyon ou verite? Aksyon. Ou pral bat laponyèt nan douch la pou tèl jounen an fini. Oh! A pa ladann. Anmwey! A pa ladann.